Salitasyon fratènèl anvè frè nou yo, sè nou yo, byeneme nou de partou atravè lè kat kwen di mond ki ap swiv chanèl sa, ke lapè, lagras Jezi Kris bay la blayi, miltipliye sou lavi w an grand manyè. Kèlkeswa moman ou resevwa mesaj sa, ou beni. E si w resevwa l nan maten, ou beni avèk yon gran bonjou. Si w resevwa l nan aprèmidi, ou beni avèk yon gran bonswa. Se presye frè w byeneme, e sèvitè de Dye pa la gras de Jezi Kris, Louis Saint Noël ki rantre lakay ou pou nou ka kontinye manje pen sa ansanm. M p ap pale w de yon pen fizik, paske pen fizik, nou konnen lè nou manje yo, kote yo ale. Men n ap pale w pen de vi a, ki se Jezi Kris menm, e atravè lapawòl li kite pou nou, pou nou manje, ebyen, pou nou ka konnen ki kote n kanpe, ki kote n sòti, ki kote n prale. Ebyen, nou wè byen, n ap pran Jenèz chapitre premye, e vèsè 3 jisko vèsè 5. N ap kòmanse avèk Izaak ki te rive sikonsi lè l te genyen 8 jou. Men nou konnen byen, atravè Labib, gen anpil bagay ke nou te rive jwenn nan ansyen pak la, nan ansyen pak la ki se la Letana oubyen Latora, oubyen nan Ansyen Testaman, bagay sa yo nou konnen se te lonb, l'ombre des choses à venir, ki se Jezi Kris menm, ki fè nou vin yon nouvèl kreyati nan li menm. Gen anpil bagay, si w kenbe yo jiskaprezan, d'une manière littérale, ou kenbe yo fizik, ebyen, ou p ap janm ka rive pèse dans la révélation divine. Ebyen, se konsa, nou wè Izaak, ki se yon figi de Jezi, e uityèm jou, e uityèm jou, ki konsidere kòm premye jou, paske nou raple nou nan Jenèz, nou sonje jou de l'apparition de la lumière, ki te separe mwen menm avèk ou, ki se pitit Bondye, avèk fòs fènwa ki se tenèb, ebyen nou wè Jezi Kris, ki se limyè a menm nan mond la. Jan l di nan Jan 8 vèsè 12 la, li fè konnen, Je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera jamais dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Nou wè depi o kòmansman de la Genèse, nou wè Bondye separe limyè avèk tenèb. E nou wè tenèb pa ka menm kote avèk limyè. Se poutèt sa Bondye separe yo. Ebyen, ou menm ki se limyè, ki ap tande vwa frè w, ki se Louis Saint Noël nan moman sa, ebyen, kontinye avanse o non de Jezi nan travay sa ke l mete w fè pou li a. Paske nou sonje Bondye di ke limyè a fèt, nou sonje limyè a fèt, li pran nesans nan Jenèz chapitre premye, vèsè 3 jisko vèsè 5. E nan vèsè pli ba nou pral wè, Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière avec les ténèbres. Nou apre Bondye fin fè separasyon limyè avèk tenèb, nou wè Bondye rele limyè a jou, e mwen menm avèk ou, nou se enfants du jour. Nou pa enfants des ténèbres. Se poutèt sa pa gen okenn jou ki ka siprann nou. Se poutèt sa n ap manje pen sa a chak jou, ki se lapawòl de Dye. N ap veye priye. Dieu appela la lumière jour, et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il y eut un soir et il y eut un matin, ce fut le premier jour. Ala nou wè, lè chif 8 la parèt devan nou, nou konnen chif 7 la ki vle di lapèfeksyon, ebyen, rekòmanse pa le premye jou a, 7 plis 1 ban nou 8, ebyen, nou wè revelasyon se kisa l ye, e nou wè depi okòmansman, e nan la Torah, nou wè liv la ki se labib, li kòmanse pa lalèt B. B, li pa kòmanse pa lalèt A, paske Berechit nan alfabè ebre a, Berechit nou konnen B, se dezyèm lèt la li ye. Ebyen se poutèt sa nou wè, depi nan jaden Dedenn, nou wè Abèl, Abèl Abèl jwenn gras nan men Bondye. Lè nou kontinye ankò n ale, nou wè e moun ki dezyèm yo toujou pase pou premye. Men nou wè nan Bondye, Bondye toujou inik. Se poutèt sa, Alèf, ki se premye lèt alfabetik nan lang ebrayik la, nou wè Bib la pa kòmanse pa Alèf, men l kòmanse pa Bèt, ki la, se lalèt B. Ebyen, sa ban nou konprann pou nou konnen ki kote n soti, ki kote n prale. E ou menm k ap tande m la, e mwen te kwè e n ap aprann ti kal pa ti kal sa Lesentespri ap mete nan bouch nou pou nou ka avanse nan travay sa a. Ou konn poukisa nou prale konsa? Paske nou pa dwe fèt pou nou twò prese. Nou pa dwe fèt pou nou twò prese. Nou wè premye jou a ki ankò. Alelouya. Nou wè premye jou a ki ankò. Alelouya. Nou wè le premye jou a. Le premier jour est encore le huitième. Après le septième jour dans lequel une nouvelle création recommence. M ta swete w sezi sa m ap di a. Jezi Kris se nouvo jou pou la nouvèl kreyasyon spirityèl des enfants de Dieu. Jezi Kris se li ki nouvo jou a nan kreyasyon spirityèl la pou tout moun ki sove an Jezi Kris yo. Se poutèt sa w wè, Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes point de la nuit ni des ténèbres. Ou konn poukisa? Paske Jezi Kris ap evre nan lavi m, l ap evre nan lavi w. Que la paix et la grâce de Jésus vous soient en abondance. Mes frères et sœurs bien-aimés, mes amis de partout, e rezo sosyalis k ap tande nou sou platfòm sa o non de Jezi de Nazarèt.